Et voilà, chers amis téléspectateurs de Sa Pi Bon TV, donc nous sommes en direct absolu de Broward Central Regional Park, donc pour la deuxième rencontre qui va opposer l'Artibonite contre Pétionville. Donc voilà, nous avons avec nous ce soir notre confrère, le fameux Jacques L. Bonenfant, qui est le docteur Jacques L. Bonenfant qui est avec nous. Donc voilà, nous assurons que nous sommes au complet, nous gagnons Ti Jean Marassa, nous gagnons Jean M. Hippolyte, nous gagnons Wilfried Brutus, donc l'équipe, toute l'équipe est au complet. Donc pour assurer la retransmission intégrale du match Artibonite et puis Pétionville. Jacques L. Bonenfant, bonsoir. Bonsoir Fefe, e n ap salye, n ap di espektatè plito e oditè k ap koute nou. Et voilà, Hippolyte, nou kontan retwouve w ankò, donk, e nou asire ke nou an dirèk e nou kwè ke n ap fè bon maryaj, donk, aswè a pou kòkennchenn match sa ki genyen la, e nou kontan difèt ke w retwouve les rangs de cette belle équipe sportive de Sa Pi Bon TV. Monchè, à nouveau, ke nou salye ou e nou swete w la bienvenue au rang de l'équipe. Bonswa Fefe, bonswa Doktè Emmanuel, nou salye tout ekip Sa Pi Bon TV an e nou vrèman kontan pou nou kapab la aswè a e n ap salye espesyalman zanmi telespektatè Sa Pi Bon TV yo. Et donc voilà, quand, mesdames et messieurs, donc, chers téléspectateurs, donc en reprise, nou dwe anonse moun yo, mesye, ke les fanatiques du football américain, donk yo ozanj, sitou avèk yon Peyton Manning ekstraòdinè ki sot mete do Tom Brady atè pa 26 a 16. Donk nou asire ke 48èm Super Bowl la deja gen yon finalis, men pandan n ap pale la, dezyèm rankont lan ap jwe. Wi, efektivman, e kote ke e vrèman ekip Denver a li kalifye, li pral jwe grand final e pou Super Bowl la pou sezon sa la, rete pou nou konnen e lòt finalis la, èske Peyton Manning li menm li pral ranpòte konpetisyon sa, sezon sa, malgre gwo blesi ke l te pran, e men jiska prezan nou kapab di ke misye li ap pwouve li la e ke li se youn pami tou meyè foutbolè ki genyen donk nan lig la pa bò isit. Donk, Jacques Claude Bonenfant, n ap fè yon ti rantre nan lakou kan Lespay, sa yo rele BBVA, la Grande Liga Espagnole. Donk, nou wè Real Madrid, tou fe tou flam. Donk, kounya la, gon eka de 1 pwen ki separe Real Madrid nan dezyèm peryòd la ki kòmanse egzakteman jounen jodi a, 20èm jounen du championnat espagnol de football. Real Madrid, se sèl kòk ki chante nan basko a. Donk, nou wè Barcelone rate okazyon, e espesyalman Atlético de Madrid sot rate. Real Madrid pase yon rakle yè a Séville de Betis pa 5 bi a 0. Donk, èske, donk, selon konpreyansyon nou, èske Real Madrid an wout pou l ranpòte seri sa nan men de ekip sa yo ki te mennen tanbou batan tout premyè peryòd la? Bon, nou kwè Fefe avèk meyè jwè du monde ke Real Madrid li menm li genyen aktyèlman, Ronaldo k ap jwe vrèman avèk yon vitès toutafè egzajere, nou kapab di, nou pa kapab menm mezire. Epi tout ekip Real la, yo menm, yo an bòn fòm, nou kapab di, chak jwè yo prèske yo an trè bòn fòm. E nou kwè ke sitou match ke Barcelone jounen jodi an, devan yon ekip, nou kapab di, ki pa di mwens yon advèsè redoutab pou Barcelone. Barcelone arive, ebyen, fè yon match nul, 1 but partout, epi tou Atlético li menm ki ta sipoze, tankou w sot di la a, ki ta sipoze, ebyen, pran kontwòl avèk 2 pwen, men nou kwè ke, ebyen, se yon match nul fas a Séville. Avèk rezilta sa yo, ebyen, nou kwè ke Real li menm, ebyen, Real gen chans li pou kapab ranpòte La Liga, sitou avèk yon Ronaldo, ebyen, ki non sèlman Ballon d'Or, men osi nou kapab di ke li an top fòm li, e jis aprè ke li te kalifye, ebyen, le Portugal pou la prochèn Coupe du Monde ki pral jwe o Brezil. Qu'en pensez-vous, Hippolyte, de cette analyse? Donk, ekip sa yo ki okipe tèt klasman nan peyi Lespay, donk, nou, se youn ou lòt, amwen ke li ta gon aksidan de pakou, se youn ou lòt kanmenm k ap ranpòte Grand Liga. Qu'en pensez-vous? E m panse ke m ap abonde nan menm sans avèk konfrè mwen e pa rapò vrèman a analiz ke l sot fè yo, piske ekip Real de Madrid lan ki nan yon fòm vrèman ekstraòdinè avèk yon sipè, ipè Cristiano Ronaldo, sipè motive, k ap jwe yon sezon e vrèman nou ta kapab di ekstraòdinè, sitou avèk gwo motivasyon Balon dò ke Cristiano Ronaldo sot ranpòte a. Men mesye tou fòk nou di ke l pa sèlman Cristiano Ronaldo, Real de Madrid li pa rezime tou senpleman a Cristiano Ronaldo. Gon yon sèten Luka Modric, Kowat la, k ap jwe yon sezon nou ta kapab di plis ke pafè e avèk arive de Carlo Ancelotti anndan ekip Real de Madrid la ki li menm vin e fè jwè sa a jwe plis e machin nan li vin parèt pi byen huile e m panse ke le Real de Madrid ta dwe ranpòte le championnat d'Espagne de football e sitou m toujou di sa advèsè Real de Madrid li pa Atlético de Madrid mwen menm jiska la dènyè joune si Atlético de Madrid ta lidè li gen yon pwen anplis Real de Madrid anplis Barcelone m ap toujou jwe se swa youn ou lòt k ap ranpòte chanpyona d'Espagne de football la, li pa Atlético de Madrid pou di w ke ebyen m panse an Espay 2 gwo konkiran yo li pa lòt ke Real de Madrid e Football Club Barcelone, kidonk m ale nan menm sans avèk kolaboratè mwen konfrè mwen, mwen panse ke avèk volim de jwè ke Real de Madrid genyen jounen jodi a la a, Real de Madrid ta dwe ranpòte le championnat d'Espagne de football. Ti Jean Marasa, nou kwè ke ou de la pati kan senaryo a an Espay, jodi a, an nou di wikenn nan ale a lavantaj du Real Madrid ki te fè yon va sou kan Séville Betis. Jodi a nou reyalize 2 nul. Donk èske ou wè kounye a la, paske jounen, an nou di dezyèm seri apèn kòmanse jounen jodi a aprè 20èm jounen an. Donk kisa w panse Real Madrid pou abonde avèk konfrè nou yo, èske Real Madrid se ekip ki vin pi chanse kounye a pou ranpòte tounwa a? Wi, e ekip Real Madrid lan li menm ki te gen Atlético avèk Barcelone ki te yon ti jan an avan, men Real li menm li rale pye mesye yo, kapab fè yo fon kanpe, malgre Barcelone li menm li poko janm pèdi, men kèk ti match nil pèmèt ke li menm li redwi nan kous lan, e m kapab di yon Atlético Madrid ki gon bèl ekip konpetitiv, m kapab di yonn nan ekip ane sa ki fè anpil moun sipriz. M kapab di de 2 dènye ane yo la, aprè tout pakou mesye yo fè nan chanpyon Ewop, e sa vle di ke yo gon bèl gwoup, Diego Simeone, e antrenè sa son antrenè a swiv. Pou mwen menm, m panse ke misye kandida pou seleksyon Ajantin. Oh, mwen, m dakò avè w, m pral retwouve w, Diego Cholo Simeone, misye se yon potansyèl kandida pou 2018. Donk, mesye, n ap fè yon ti jete yon koudèy du kote de l'Italie. Donk, sipriz jeneral avèk le départ de Massimiliano Allegri. Donk, nou retwouve yon Clarence Seedorf ki te jwè Botafogo, kounye a le nouvo antrenè de AC Milan, e misye resevwa batèm de fe jodi a pozitivman. Donk, Milan ki jwe trè byen nan Koup d'Itali, trè byen nan Ligue des Champions jiska prezan, men nan Calcio a, Milan pa jwe twò byen. Donk, avèk larive de Seedorf, èske nou panse ke Milan ka remonte le kouran? Donk, m pa di chanpyon, men èske Milan ka soti kote li a? Men poukwa pa, paske dezyèm peryòd la apèn kòmanse an Itali tou jounen jodi a. Pou mwen menm, m pa pral di Seedorf ka pote yon chanjman nan Milan non. E m panse ke staff Milan an sipoze rekrite de jwè ki gen kapasite, ki gen kalite pou kapab ede Milan. E se pa pwoblèm antrenè Milan genyen. Milan, efektif Milan pa konplè, efektif Milan li manke. Ou pa konprann? E menm lè yo revoke Allegri la, e li pral sinonim kapab di pi devan, se tou pa Seedorf paske efektif la pa o konplè, efektif la pa bon pou mwen menm. Vwala, depi avèk le depa de jwè, Jacques n ap vini sou ou, avèk le depa de Thiago Silva, de Ibrahimovic elatriye. Donk Milan, se reyèlman, m dakò avè w Ti Jean, donk se yon ekip ki pa o konplè ditou. Donk moun nou ka fè konfyans plis la se Mario Balotelli, ou gen El Shaarawy, ou gen Kaka elatriye. But men moun sa yo pa sifi pou ranpòte yon chanpyona. Jacques, qu'en pensez-vous? Bon, Allegri, yo te sipoze revoke misye depi match ke l te jwe fas a Barcelone nan Koup d'Europe lan. Paske nan match ale a domisil, li te bat Barcelone par 2 buts à 0. Lè l retounen an Espay, lè li retounen an Espay, kisa misye ap chèche? Olye ke l atake ekip lan pou l agrave skò lan, pou l mete Barcelone an difikilte, se lè ke li menm li jwe sèlman a la defansiv. Ò, nan match retou an, se te yon match ke li t ap chèche yon grenn gòl pou l te kapab arive met Barcelone an difikilte, li menm li pa fè sa. Kanta Seedorf, li menm mwen te gen anpil dout avèk Seedorf, piske Seedorf li menm li poko janm antrene yon ekip. Misye nou kapab di li trè novis nan pwofesyon an. Men sepandan, li konnen, Seedorf konnen trè trè byen le football italyen. Ou kapab sonje pakou li, ebyen nan Inter de Milan, e aprè kwa, ebyen li reyisi pafètman byen, ebyen nan Milan AC. Nou kwè ke yon jèn antrenè, kote ke misye kapab vrèman montre pwofesyonaliz li, e li motive jwè yo, sa kapab pèmèt ke li menm li fè siksè avèk Milan AC. Men, se pou m di w ke Milan, tankou konfrè nou an sot di la a, Milan li menm, li bezwen d'autres 109 ki kapab mete ekip lan li menm gon balans ki plizoumwen ekilibre e fas aux autres équipes tankou Inter e ki gen yon ban de touch ki plizoumwen e nou kwè ke Seedorf, bon, e batèm de feu li, ebyen li pozitif. E nou kwè ke avèk des joueurs tankou Kaka, eksperyans Kaka, epi tou petèt kapab vin gon pwoblèm la, e piske Seedorf te fè deklarasyon, li di l pa bezwen Balotelli. Ou konnen Balotelli se le footballeur tempéramental, nou kapab di. E èske mesye sa ap rive antann yo? E avèk sa, si ke yo antann yo, sa kapab pèmèt ke Milan li menm, li kapab menm jwenn chans li pou l jwe Lig dè Chanpyon. Merci beaucoup. Et donc voilà, c'est parti donc pour la deuxième période.